Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout ki ap gade videyo sa a. Pou m prezante m, non pa m se Jean Schneider SPS. Jodi a nou pral pale de anpil bagay sou marengwen e moustik ki rele marengwen an, youn nan moustik ki frajil e ki ap fè anpil aktyalite nan moman n ap pale a la. Alò nou konnen marengwen ak tawon, bèt sa yo souvan gaye yo nan peyi a. Anpil kote, pafwa ou konn yon kote nan pwovens, ou konn yon kote tou nan kapital, ou konn sezi wè yon marengwen oubyen yon tawon vini, li vin poze sou ou. Medam, mesye, kòman nou ye? Pran ti chèz nou pou nou chita, nou pral pale de marengwen ki gaye toupatou, ki ap mòde timoun kou granmoun. Men, nou konnen Ayiti se youn nan peyi kote ke nou poko gen moun ki kapab ede nou jwenn de moustikè oubyen de plakatòks oubyen medikaman ki pou ede nou atravè de piki marengwen an li menm li vin pike nan kò nou an. Antouka, medam, mesye, kòman nou ye? Non pa m se toujou SPS Jean Schneider. Nou idantifye anpil katye ann Ayiti kote ke marengwen fè eskal yo. Anpil marengwen souvan plake sou timoun, sou granmoun, yo vini pa pakèt, se pa sèlman yon sèl, yo fè plizyè gouf pou yo kapab poze sou ou. Ann imajine nou nan moman marengwen yo, nou konnen ke marengwen se youn nan bèt ki pa bon lè ke l mòde w, li kite yon doulè, li kite yon piki, e ou pa menm konnen ki valè san li rale, li kite lòt bagay nan san ki nan kò w lan. Antouka, e li enpòtan, ou menm ki responsab ki ap tande m, nan moman ke w ap tande m nan, mwen di w bonswa ou bonjou. An nou gade kòman nou kapab sipòte de katye nan moman n ap pale a la. Nou nan mwa septanm, e nou konnen deja septanm, jodi a nou 8 septanm, demen si Dye ve 9, aprè l ap fè plis. Men n ap kontinye ede moun yo malgre nou ta rive aprè septanm se oktòb, nou ta rive jiska desanm, n ap ede moun yo jwenn de moustikè, se ap enpòtan. Alò, e m te di nou ke marengwen ak tawon, nou wè ke marengwen yo, pou m pran san m, tan m, pou m salye nou ankò yon fwa, e m ap pran san m ak tan m pou ke m esplike nou yon ti istwa. Nou pase nan anpil katye, nou wè ke marengwen li menm se li ki ap fè aktyalite nan moman sa. Kote ke chak kote ou pase, chak kay, souvan gen yon dife ki ap pran, swa kawotchou, swa plastik, ou flam. E nou konnen lè ke li gen flanm yo, li vrèman deranje sèvo anpil timoun kou granmoun. E pafwa gen moun ki pa ka pran odè e petèt sa yo boule pou fè lafimen, pou retire marengwen. E sa pral fè ke moun sa yo gen yon konsekans non sèlman pou sa yo ap boule a, oubyen brile, gen moun ki souvan di brile, mwen menm m di l nan antre de, brile e boule. Sa ke y ap boule pou antre nan sèvo yo a, e m panse ke lafimen sa a, li menm li pral ogmante yon lòt fenomèn, menm si m pa yon medsen petèt pwofesyonèl ou yon doktè pwofesyonèl, marengwen an mòde w, 1, sa se premyè bagay ki fèt lan, premyè etap, marengwen an fin mòde moun nan, e yo vini pa pakèt sou li, yo kite anpil doulè, e yo rale yon kantite san, e yo gentan plake piki yo, ki se sa yo foure nan kò pou yo mòde moun nan, ok, sa yo foure nan kò moun nan rale san an, e an menm tan li kite kèlke bagay nan san an kanmenm. Men gen kèlke medsen ki ka petèt fè kòmantè, si w se yon medsen, ou se yon moun ki nan yon kategori ki petèt konprann sa m ap esplike a la, ou kapab kite kèlke mesaj pou moun yo ki ap gade videyo sa e ki ap tande m mwen menm. E antouka, m te vini pou m te pale nou de tawon e marengwen ki ap mòde moun. Souvan, nou konnen epòk marengwen se yon epòk ki danjre. E se pa yon bèt ki kòmsi jan w panse ou kapab kite yon bèt mòde w e ou panse se yon plezi. Non. Marengwen se yon pi move bèt ki egziste. Pafwa, gwo sekrè ki konn vini yo, yo pa janm devwale w yo. M poko konnen si gen doktè pwofesyonèl ki petèt fè analiz la. Si genyen, kite yon kòmantè anba videyo a. Marengwen an, yo pa janm di w, lè yo di kontak san ak san, ki sa l bay kòm rezilta, san m pa fè pleyonas pou m ta site, pou m ta di sida, pou m ta di lòt bagay, e sifilis, e gen anpil lòt bagay ki danjre. Alò, m pa t vini pou m rete plis, m pa t vini pou m te fè anpil tan. M remèsye ou menm ki t ap gade videyo a e ki petèt fè yon lòt imajinasyon aprè lapawòl mwen, petèt ide m yo, e ki pral wè kòman nesesite moun yo ye nan moman sa a, kote marengwen ap mòde yo, anpil dife, kote chak kay, m ka di nou ke anpil flam, anpil flanm tou, m pale antre de, m di nou sa, ou ka wè anpil flam dife, ou ka wè anpil flanm dife antre nan sèvo moun yo. An nou gade si n ka fè plis prevansyon e plis prekosyon pou yon desizyon kote ke nou kapab ede moun yo pran plis prekosyon nan sèvo yo, antre sa yo ap brile e pou nou kapab ede yo jwenn de moustikè, de plakatòks. E si nou pa ka ede yo jwenn yo, boutik yo gentan fè emèjennsi a, mete plakatòks nan boutik yo, achte moustikè machann yo. Mèsi anpil, SPS.